ka nan Jezi, epi moun tout tan ap imilye w, yo pa janm wè anyen anndan w. Non, se yon pwoblèm. Paske, e sa fè kite m di w byen, ou wè moun k ap meprize w chak jou, moun sa yo pa zanmi yo. En en, ou pa rekonèt valè m. E yon moun ki pa rekonèt valè w, li ka fè sa l vle. Ou wè Jida, Jida vann Jezi paske l pa rekonèt valè Jezi. Moun ki pa rekonèt valè w se yon danje pou ou. Nenpòt sa yo ba li, l ap vann ou. Mèt vin ba w priyè, ret deyò masè. Lonje men w sou kay la, ou pa p antre anndan. Ou oblije fonksyone tankou Dye. Paske Dye se yon wa, le roi des rois. Li fò w pou se yon wa. E se youn nan rezon aprè, lè Danyèl antre nan fòs lyon an, menm lè tout moun panse lyon yo ap manje l, yo pa kapab. Yo fè yon erè, y al mete Danyèl nan fòs o lyon, alòske l ap sèvi le lion de la tribu de Juda. Erè, erè fatal, erè fatal. Ou wè moun ki pa vle wè w yo, ou wè sa y ap di sou ou yo, se pou ou l ap bon, en. E l te valab tou wi pou mesye Chadrak, Mechak, Abèdnego yo. Yo menm se pa t lyon, men se te dife. Men pa bliye, Dye se yon feu dévorant. Pa bliye, lè pèp la soti ann Izrayèl, Labib di, li mache lejou avèk yon kolòn de nuée e lanui avèk yon kolòn de feu. Ou voye zonbi sou mwen, se ou. Se pa mwen l ap jwenn, papa. M ranpli avèk la prezans de Dye. M full avèk la prezans. Li enposib yon vè ki ranpli pou met bagay sou li. M ranpli avèk la prezans de Dye. Ou mèt voye zonbi a, l ap vini men l p ap rete. L ap gade, li siyonnen, li siyonnen. Al fè wout ou. Al chache moun ki voye w la. Paske anndan m gen la prezans. Ah!